Mare vye bèf la, mesye. Gen yon ti nonm laba ki rele lòm visye. Menm pase l p ap pase nan bèf yo pou mwen. Pita ma karese l fè l vin nan bèf la pou mwen. Ti nonm sa toutan w pa ba l lajan, li p ap pase nan vye bèf yo. Epi avanyè l mare, resi l te resi vin ladan yo, al mare bèf la nan plas la. Gade, gade eta plas la laba. Pa ka kenbe l konsa, fò m al esplike Pè Toto. Oh, non, mesye, non, fò m al esplike Pè Toto. Fò m ale. Pè Toto! Kiyès sa? Dyelito, wi. Oh, rantre non, pitit gason m. Hey, kouman w ye? Oh, ou konnen nou la, nou anba yo. Eh! Pè Toto. Oh, pitit gason m. Kòman w ye la? Hey, m pa wè w non. Oh, oh, genlè bon. Bon, m vin kote w la, m vin kote w la, m pa wè w, m tounen. Oh, sa w konnen, m gen de vye bèf laba sa, pitit gason m, m al ba yo manje. Lòm misye pa vle al chanje bèf yo pou mwen non. M konprann. Monchè, monchè, m vin kote w la, gen de bagay fò m rakonte w. Sa k pase, pitit gason m? Eksplike mwen. Monchè, se granmoun nan bouk la la, m leve nan men w la. Men wi, men wi. Si gen bagay ki pase m, fò m vin rakonte w. Eh wi, se sa, se sa, pitit gason m. Kòm granmoun nan zòn nan. Eh wi, se sa, se sa. Monchè, yè aprè midi, ou konnen m gen 5 poul nan kalòt la. 5 poul? Wi, 5 poul. Yè aprè midi, nou, ou te la, nou bay poul yo manje byen pwòp. Yè aprè midi. Men wi, men wi. Yè aprè midi, nou bay poul yo manje byen pwòp. Monchè, maten an m leve, m al ba poul manje. Fè m te jwenn yon grenn poul. Chak jou parèy, an? Non. Kote yo ye? Sa m konnen. Ba jwenn yon grenn poul non. Monchè, m gon òm ki vin lakay la. M gon yon zanmi m ki vin lakay la, m lage dosye a ba li. Men, li di m konsa, depi l fè midi pim, mwen ap jwenn repons pou mwen. Mwen ap jwenn repons. Bon pitit gason m. Wi. M la avè w, ou konnen m ka ba w sa sou de ti chèz, epi ou al bay lòt moun regle bagay pou ou. Monchè, m lage dosye a ba li di m depi l fè midi pim, depi l fè midi pim, mwen ap jwenn rezilta poul mwen yo. E m konnen m ap jwenn yo wi. Mezanmi! Men pitit gason m, ban m ba w yon konsèy. Wi. Ou wè lè w gen yon bagay ki pèdi, li pi bon pou w ta priye Bondye paske bagay sa yo pa piti non, yo pa mete moun sou tè pitit gason m, se priye pou w priye. Men wi. Se priye pou w priye wi. Ayayay. Monchè, m gentan lage sa ba moun nan wi. M gentan lage dosye a. Rele moun nan di l defèt sa, defèt sa. Monchè, li fèt, li, bagay sa pa ka defèt pè a. Ah, pitit gason m di w se priye pou w priye. Se priye pou w priye pou Bondye ba w plis. Ebyen e lè bagay la defèt m genlè pral pral. Bon fout dwe priye pou w priye w ap di pou bagay fèt oh oh. Se priye pou w priye pitit gason m pou Bondye ba w plis. Ebyen m pa ka fè anyen nan bagay sa non pè a. Ayayayayayay. Ouh. E si m ta refè bagay, monchè, pè a li fèt, li fèt nèt. A midi fò m jwenn rezilta poul mwen yo. Donk, pitit gason, mwen menm, jan w wè m di w la, se konsa. Wi, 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 wi. Pa fè mal. Pa fè mal sou tè a. Monchè, m gentan remèt sa. M gentan remèt sa a, m remèt li nèt. Ah monchè, w ap fè m pa pale avè w nan bouk la wi. Non. M di w remèt sa bay Bondye. Se yon bagay Bondye ka ba w de kichòy. Papa! Sa k genyen? Sa k fout genyen? Men youn nan poul ou te vin avè yè swa a lage wi. Hey, hey!